Ay, bagay la rèd. Hello, zanmi m yo, ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di se yon viris ki pa jwe. Maladi sa se di. Bondye konn. Mwen bouke kachonn nan kay tout jounen sa a wi. Mwen e pa bouke m bouke onkò. Mwen tèt m ap fè m mal. M pa ka al lekòl, m pa ka al legliz, epi nou pa konn ki jounen nou la. M ap di piti. Nou menm, e priye pou nou priye, timoun konn priye tou wi. Tendens Magazine, di yon mo pou nou non. E Tendens Magazine ki pou di yon mo pou nou non wi. Oh, kot timoun yo fè la Bondye? Bagay maladi kowona sa pote timoun sa yo anpil wi. Banm ale m wè kote m wè yo la. Nou la wi manman, n ap kalkile avèk maladi kowona a. Bon nou la dat m ap rele nou la nou pa reponn. Manman, w te gentan lave men w avan w te vin chita bò kote nou? Ah, m pa te lwen non, e dèyè a m te ye. Li enpòtan wi. Bon, nou di n ap kalkile a pwoblèm maladi kowona, timoun. Nou mèt ap kalkile a pwoblèm maladi kowona, nou pa ka fè anyen pou li non. Yon sèl bagay, se sèlman sa yo di nou yo, tankou prensip sanitè yo, fòk nou swiv yo. Lave men nou trè souvan, pa bay lanmen, pa bay akolad, se sa yo sèlman ki ka fè yon prekosyon pou nou fè yon prevansyon kont maladi. Aprè sa, nou pa ka fè anyen kont li ankò. Bon, m salye tout fanatik mwen yo. Jodi an mwen kontan e mwen rejwi. Mwen vle pataje yon kèk ti konsèy avèk nou jodi an. Maladi kowonaviris lan la fè anpil raj nan lemond. Prensipalman nou menm Ayisyen, nou pa gen yon leta ki vrèman sousye de nou. Men mwen swete nou mete an pratik sa leta ye, leta peyi nou an mande pou nou fè. Yo mande nou pou nou ret lakay nou, se trè byen sa, paske pou nou ka fè prevansyon. Lè nou ret lakay nou an, l ap bon pou nou. Paske si nou soti nan lari a, nou pa konn ak ki moun n ap kontre, nou pa konnen ki afwontman ke n ap fè, li enpòtan pou nou ret lakay nou. Byenke yo pa ofri nou anyen, men konsèy yo, sanitè yo, yo enpòtan pou nou. Tande sa leta di nou yo, l ap itil nou pou demen si Dye vle. Paske lavi a, li bèl, men ou pa jwenn li achte. M ta swete nou rete lakay nou, se pi meyè solisyon. Ou menm ki nan lari, lè w rantre lakay ou, avan w bay moun akolad, avan w salye moun, benyen, lave men w avan ke w fè sa. M panse sa ap enpòtan anpil pou nou fè. E mwen swete nou ti konsèy sa yo ke m pote pou nou an, nou mete yo an aplikasyon, l ap itil nou. Anplis de sa, m ap mande nou yon gran sèvis, ki se abòne avèk chanèl nou, ki se Tandans Magazine. M ap mande w avèk like paj lan, pataje videyo nou, foto nou, pou ede nou avanse. Mèsi, se te atis pa nou, Junie. À la prochaine. Tandans Magazine, wi. Tandans Magazine, wi. Tandans Magazine, wi. Tandans Magazine, wi. Mèsi, n ap salye tout fan nou yo depi Chili. Se te atis pa w, Junie, ki te nan kay la. À la prochaine. Mèsi tout atis Chili yo. Hello zanmi m yo, ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di se yon viris ki pa jwe, wè. Se mèt kò ki pou veye kò..